mwen sou Facebook, tout tan misye rete sou Facebook, sou Facebook, Facebook sa pap janm fini menm, hein, gade yon tenten mesye, ah monchè, hein, oh, gade yon tenten, misye fè m sezi mesye. Oh, tonton. Kasou. Oh, chita pou kont ou. E pa ti pote m pa pote la non Kasou pa. Oh, sa k pase tonton? Oh, ah monchè. Ah, nèg te nan lari an la. Oh, se e konsa w ouvè pòt la? Ah, ou konnen. Ah, monchè, monchè, w pa ka rantre nan kay la konsa, monchè. Ebyen, tonton, sa pou m fè menm? Oh, ou pa t sòti ak kle a? Li te nan pòch mwen, wi. Monchè, Wood, ban m di w yon bagay. Paske m konnen ke m toujou ap ensiste sou menm bagay sa a. Sa fè m ap ensiste sou li, se paske m renmen w, m konnen w renmen tonton. Wi, anpil. Monchè, ban m di w non. Gade. Ti dam Facebook la, èske se ou konn fè ti apèl, bagay Messenger, bagay sa ansanm avèl? Di m non, èske se yon fi li ye vre? M ta renmen konnen, èske se ekri ou ekri ansanm avèk li? Paske, men m pa ta renmen w tonbe nan gason non gason. Men tonton, li voye foto ban mwen tou sa, m wè foto sou pwofil li. Gade, ban m di w, gen yon bagay ou pa janm konnen. Ou wè gason yo, ou konn sa yo konn fè? Lè yo bezwen, lè yo bezwen twonpe, se yon foto, se yon foto fi yo mete sou pwofil yo wi. M pa kwè nan bagay sa w di m nan tonton. E gade, gade. M pa kwè, oh oh, m pa kwè. Neve m ban m di w bagay. M ta renmen w eseye sa. M ta renmen w fè sa. Tanpri fè sa pou mwen. Kòmanse ba fi a apèl pou w wè èske se yon fi k ap pale ansanm avèk ou a. M ta renmen w sire sa wi, sa m ap di w la. Paske se yon granmoun mwen ye. M konn bagay yo byen mwen menm. M di w sa. Ou sonje sa k te rive deja? M pa ta renmen bagay yo pase mal pou ou. Paske m renmen w anpil. Bon, m konprann sa w di a tonton, men ah. M pa kwè, se yon bon fi li ye tonton. Wi m konn sa, men kijan w fè konnen se yon fi li ye? Se yon gason konn mete pwofil fi sou bagay yo monchè. Bon, ban m di w tonton, m gade tout pwofil li, m gade tout foto ke l lage, m wè li pa gen lòt foto ke se fi. Wood, m pa ta renmen w, m pa ta renmen w al tonbe nan de seri de bagay ki pa bon non, paske pitit gason m ou ye wi, papa w gentan mouri deja, se mwen wi ki reprezante papa w. Gason m pa janm pral tonbe nan bagay ki pa bon non gason pa m. Bagay ou pa bon pou mwen paske si w mennen si w vin tonbe nan yon sitiyasyon ki pa bon la papa se sa pou ka tiye m men. Bon, m tande tout sa w di an tonton. Bon, jis m pa konnen, m ap toujou pèsevere. Ah! M gade Ruth, m pa di w pa pèsevere, men omwen fè yon tès sou fi a pou w wè èske se yon fi li ye monchè. Ayiti nou pa fè peyi nou menm, ou konprann? Monchè. Bon, e an palan de sa, kòman kòman w santi w menm pandan w rive nan peyi a? Monchè, pou mwen menm byen di w, m wè m rive nan peyi a la, pou mwen menm m wè se yon, m wè se sa vle di m wè se yon, sa vle di m wè se nètman se bagay diferan nèt de Ayiti, ou konprann, se bagay diferan, bon m wè leta konn fè travay yo tankou nòmalman, ou konprann, ou gade, monchè se nètman epi diferan, ou gade ou wè bèl, bèl, bèl bagay, monchè se nètman diferan, monchè sa vle di mwen, bon, sa vle di m pa ka di w, anfen, m pa ka eksplike w, tèlman m wè sa vle di m wè se nètman diferan. M wè sa w di a. M pa dakò ak ou non gason men. M ap eseye fè sa. M ap eseye. Monchè eseye fè paske. Byen ke m poko gen de atou m poko vrèman genyen. Ou konprann tonton. Non eseye fè l, eseye fè l paske se ekri w te konn ekri avèk li men eseye fè yon ti rele l pou wè si se sa. Ou konprann? Ebyen ok tonton jis m pral fè ti preparasyon la pou m ka. Anben degaje w, degaje w. Ok tonton. Degaje w wi. Kanmenm mèsi pou konsèy ke w ban mwen. Wi paske menm ou konnen m sonje. Lè m antre Chili, se andeyò m t ap viv. Tèlman w renmen tonton w, ou fè tonton w vin nan kapital la vin konn moun. Se konsa vle on jou ke mwen menm sa vle di m pa konn ki lè ki tan men sa vle di yon lè m ta renmen wè peyi m bèl tou, m ta renmen wè peyi m bèl tou sa t ap yon fyète e pou mwen pou m gade pou m wè peyi m bèl tou. Se rèv mwen sa. Bon, mwen menm wè pandan w ap di sa, mwen menm objektif la, ou wè m mete w nan tè a, kouzen. Wè depi m fin pran tout fanmi an m met nan tè a, mwen m kite nou nan tè a, mwen m tounen m al viv Ayiti. Sa k pase menm kouzen? Non, kounye a n ap degaje nou travay voye kòb ban mwen. Ah bon. Ebyen, pa gen okenn pwoblèm. M ka rete pran, ta pran fredi sa. Bon, kouzen, men pa gen danje. Donk, gon pwovèb ki di ke bourik fè e pitit se pou do li poze. Jan w wè m di w la kouzen, depi m fin mete, wè tout lòt kouzen, frè yo, depi m fin pran yo, Non, mwen menm, bon, li nòmal, li nòmal, li nòmal. Mete nou nan reyalite a, mwen menm m tounen nan peyi m, m al viv nan peyi m. Bon, sa vle di mwen menm, sa vle di bon, e pou mwen menm mwen se yon bagay nòmal, tankou jan ke mwen di w la, ke lò, e ke ou fè, e pou travay ou fè mwen vre. Sa vle di si w antre tout fanmi an pou fè mwen vre, ke lò, gen anpil bagay ou, ou pa bezwen e pou fè mwen vre. Fanmi an, li kapab tankou ede w. Konprann? Ou pa bezwen nan al nan e travay di, redi, redi di ankò pase ou pran kont fredi w, ou pa bezwen, ou konprann? Hen! Kounya la mèt la, pou m ta wè mèt la m ap tonbe nan yon sitiyasyon, sitiyasyon grav li p ap bon pou mwen mèt la. Wi, se sa sa w di. Hen! Paske vil la la, se ou k fè m konnen l. Gen anpil kote nan vil la la, se ou k fè m konnen l, paske si m an pwovens la la, e m ap cheri yon gason m. Ou andan yon peyi, ou pa konn vil peyi a. Tout sa se ou menm. Tout bagay sa se ou menm wi. E kòmsi ou pa t bezwen vwayaje, paske depi ou pa konn kapital. Ah monchè, sa se ou menm ou di tonton, antre nan kapital pou m fè w konn de seri de kote. Bon, jodi a la ou gen anpil kote m konnen, se gras a ou menm monchè. Bon, se sa tonton, jis se konsa, sa vle di se youn e sipòte lòt, se konsa ke ou gen yon fanmi, se pou youn kapab sipòte lòt. Wi, monchè degaje w, kòm m konnen fatige de se la ou pral travay gason. Lekòl kòmanse, degaje w gason. Ti bwason m ka pran la gason mwen. Degaje w tonton. Degaje w gason. Pa gen danje. Wi. Kouzen monchè, mwen m santi m ap fè nèj la, tèlman m santi m glase. Monchè tankou ann ale nou fè pase nou fè yon bon ti mache la monchè e bon ti mache sa m wè anpil bèl bagay. Monchè, ou konnen kèk tan ou oblije ret nan kay la, ou konnen. Kouzen, m ap tcheke travay pou ou wi menn. A, monchè, dat m pa goute. Oh monchè, m gen lontan m pa goute ti bagay sa tou. Ban mwen fon ti kou anba. Ban mwen fon ti kou frè m. Ban mwen fon ti goute. Oh! Se pa sèlman e bout, e bout, e bout, e timoun yo sèlman. Fon ti goute papa. Non, oh, mezanmi. Monchè, oh, li gou kòm lè w wè timoun yo renmen l la, yo gen rezon. Non, yo gen rezon, monchè. Oh. Oh. Ale, kouzen, ann ale, ann ale, li fè frèt. Kouzen, m pa anvi ale, non. M pa anvi ale, kouzen. Distraksyon sa yo nan peyi w. Monchè, oh, mezanmi, lakay mwen m pa jwenn yo fasil. M pwofite. Kouzen, ann ale non, ou konnen. Ebyen ok, kouzen, ann ale. Ann ale. Balanse m nan douch, se vre. Timoun yo gen rezon, wi. Non, yo gen rezon yo. Yo ale, kouzen. Bout. Tonton. Kòman w ye la menm? Ah, ebyen ou konnen nou la, fatig k ap kraze nou. Monchè fatig la, li rèd vre wi. Bon, Wood monchè, e jodi a li nòmal pou m di w yon bagay. Paske se yon bagay ke m toujou ensiste sou sa. Gason m, sa m ap di w la la, mwen si e sèten w ap eseye konprann mwen. Pa gen pwoblèm. Se sou menm aktivite Facebook la, men m gen yon lòt bagay ke ki trè enpòtan, nou pral pale la e w ap asepte avè m. M pa konnen tou. Monchè, m te fè yon, m ap fè yon rapèl pou ou. M te fè w plizyè pwopozisyon. M fè w premye pwopozisyon, mwen te di w konsa ke, bon, e ou ta dwe gen yon chilyèn nan men w, ou voye sa jete. Yon dezyèm faz, yon dezyèm pwopozisyon ke m fè w, mwen di w bon, gen lòt fi ki nan peyi a, ki pa chilyèn, ou te ka kolabore avè l. Ou voye m jete toujou. Men, gason m, sa ki enpòtan an, ki serye pou mwen an la, m pral di w li. Monchè, gen anpil jèn gason nan peyi a, gason m. Sa granmoun, se granmoun k ap voye yo fri wi. Se granmoun k ap voye yo anlè wi. Se pase y ap pase. Bon m di w, ou wè granmoun sa yo, yo gen magazen, yo gen oto, e yo gen bèl kay. Monchè, ou konn sa k pase? Se chwa sa m t ap fè pou ou wi. Monchè, Wood, aranje w men pou w gon granmoun. Si w gon granmoun nan men w gason m, ou pase. Lavi w ap chanje gason pa m. Sa m di w la, m kwè nan sa wi. Se yon rèv mwen fè gason m. M reyalize papa si w jwenn yon granmoun gason m ou leve atè a. Ou konprann? Jan bagay sa ye la, genlè m pral monte sou Facebook la pou wè ti patnè k ap ekri m nan pou m wè si m te ka jis reponn li, paske mennaj mwen fèk pati la. Sa vle di lè l rive, yo toujou di peyi sa yo pa fasil pou jwenn travay fasil, men bon, m ap oblije asèpte ekri avè l wi, paske gon pwovèb granmoun yo toujou di, yon sèl degouden pa sonnen. Bon, tonton, mwen pran leswen pou m tande tout sa w di m nan. Men, tonton, pou dat ke w nan peyi sa a, depi, bon, m vin jwenn ou nan peyi a, m jwenn ou pou kont ou. Ou fè m yon pwopozisyon. Men, pandansetan an, poukisa ou menm ou pa chwazi youn nan granmoun sa yo? Hein? Ou wè se pa t tonton m ou te ye? E mwen kwè sa m ta di w wi. Men fò m fè pridan ak Facebook la tou wi. Moun Facebook yo konn bay anpil mato. Konn gen anpil echèk nan Facebook la. Men nan lavi a ou toujou di reziyasyon ki fè lòm. M ap reziye m pou m wè. M pral ekri l la paske nenpòt jou l ap ekri m, m pa janm vle reponn li. M pral reziye m reponn paske li ti patnè sa nwi m twòp. Anpil mesaj li tout jounen l ap nwi m sou Messenger. E yon sèl ti foto li te wè sou Facebook la, li gentan tonbe sou mwen, ekri m ekri m. Kòm bagay sa, m ap reziye m. M ap mande w yon bagay, èske se chatre ou chatre ki fè ou pa t janm ou pa janm arive pran youn nan moun sa yo? Nòmalman monchè, e paske m chatre menm wi, m chatre. Paske. M chatre. Kounya la ou vin nan yon faz kòmsi se ou k ap vle fè chwa pou mwen. Men, fò w ka eseye tande tonton. Si yon moun di w li pa renmen non sèlman fanm blanch, non sèlman, men kounye a w vin fè m yon pwopozisyon ki se granmoun. M twouve w byen pèmèt wi, tonton. Ah, gen nèg ki pa renmen byen vre. Hum! Gason m, ou byen tonbe wi. M chatre menm wi. Depi m te sot Ayiti m chatre gason m. Ou konprann? Men, ann gade pou wè. Men sa ou bezwen. M pa di w m bezwen fanm mwen menm. M bezwen, men ban m di w tonton. Wi m bezwen, men m ap pran sans, m ap pran san m pou m chache yon moun met nan kay la. Dayè jan n ap viv lan l pa bon. Men, pran yon granmoun. Ban m di w, tonton. Pa egzanp, si ke m gen 30 an, m al pran yon granmoun ki gen 60, 70 an. Kote avni m ye? Ki avni w pral retwouve nan yon granmoun? Reflechi w tonton. Men, w ap leve atè a? Men, non, m pa bezwen, m pa bezwen jan de leve sa yo. Tankou ou menm, granmoun nan plis sanble w. Paske ou menm ou deja, ou deja aje, men mwen m s on moun ki fèk ap vini. Pa gen enterè ke pou m al pran yon granmoun. Kòm m wè l pa konekte, m pral kite mesaj pou li, pou m konn kisa k nan panse l, pou m poze plis kesyon, pou m konn de li. Paske lè w pa konnen moun, se sou Facebook m wè moun nan, m pa jis konnen moun nan. Men Bondye konn tout bagay. Bondye ap fè m tonbe byen. Paske m pa pran echèk, paske mennaj mwen fenk pati. M pa wè se yon lòt moun pou m ta va pran. M asepte avè w gason pa m. Ou konprann? Donk, m kite w ak tout volonte w, m kite w ak tout bòn fwa ou, pa gen pwoblèm gason m. Ou konprann? Ou mèt fè wout ou paske bagay sa m pale ladan l twòp. Monchè, mèsi anpil. M ap, m ap, m ap kontinye priye pou ou paske m te toujou ap priye pou ou, m ap kontinye priye pou ou gason m. Donk, m p ap, m p ap lage w. Ou konprann sa m vle di w, kèlkeswa lè w bezwen mwen, w ap toujou jwenn mwen. Ou konprann? Men, gason m, e, kòm ou di m m chatre, men, m pa t kwè ou ta bezwen rive la. Men kòm ou di m chatre gason m, donk mwen menm, se mwen menm, se pa mwen menm ki bezwen fi. Men tonton, e pa mwen ki di w chatre non, se ou ki di m ou chatre, tonton. Wi, m konprann paske ou di m chatre, m pa gen pwoblèm m chatre. Men ou di ou chatre. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di mwen menm m ap chache bòn direksyon pou ou, bòn bon vwa pou ou, kòmsi pou w ta pale. Monchè, pa gen pwoblèm gason m, e bon, m swete ou kenbe la gason m, e kenbe la se, pase m ba w twòp konsèy. Kenbe la gason m, met kò m deyò. Bon kouzen, monchè, sa k ap fèt la menm? Jan mwen ye la genlè se e travay la non mwen prale frè m. Monchè, travay la la, ou konnen fò al bay blan anlè a, ou pa ka pa al bay blan anlè a non frè m. E sa l ye, kouzen. Enben, frè mwen, pa gen lechwa non. Ou oblije ale. Ou konnen frè m. Eseye. Si w, e si w pa fè l, e pa gen ka regle, kay la p ap peye. Monchè, chak mwa. Anyen ka fèt. Pa gen bagay Ayiti, kòmsi w ap peye kay 1 an non. Chak mwa regilyèman fòk kay la peye. Pa gen bagay sa si. Depi se nan peyi blan, frè m, fredi pa fredi. Wi. Lapli pa lapli, baton. Enben, e kòmsi ou te gentan fè eksperyans lan deja kouzen? Non, ou konnen ke bagay, ou konnen m konn tande, ou konnen ke ekip dyaspora ki konn bò lakay la, yo konn ap, sa vle di yo konn ap pale bagay sa yo, men sa vle di ou tou ap di sa. Ou toujou ap anba bouch ou. Pale sa. Bon, e, kouzen, bon, depi ke bagay sa yo m te gen pou m te di w sa, bon, bagay m di w, e ni ou pa janm di m ki kote w ap travay, bagay sa yo. Bon, monchè, se nan municipalidad m ap travay isit Chili. Ah ok, men kisa ki municipalidad la? Bon, municipalidad la se li menm yo rele meri Ayiti, tankou lè w di w ap travay nan meri, ou konprann? Ah ok, bon meri sa, sa vle di ke m panse ke depi moun nan meri bagay sa w ap e pou degaje w trè byen. Ah ou konnen, n ap degaje nou ase byen kouzen, ou konprann? N ap degaje nou ase byen. Ou konnen, peyi etranje, pa gen chwa travay, pa gen konplèks nan peyi etranje. N ap degaje nou ase byen, kouzen, ou konprann? Monchè, enben, kouzen, monchè, gad lè a, menn, pase m wè w vle kenbe m nan pale, m konprann ke ou pral ret pou kont ou la. Monchè, lè travay la rive wi, kouzen, menn. Fò m ale, kouzen. Enben, ale non, monchè, ale. Lè m vini, n a pale, n a pale plis. Enben, ale non, frè m, bon. Pa gen rezon, enben m ap ret tann ou, sa vle di pou jan mwen m di w la, m on ti jan tris la, men frè m. Ah, kouzen, monchè, bon, bon bagay pou m te di w, kouzen, m pral ale la, fè on ti travay nan kay la, tande. Netwaye, fè on ti netwayaj nan banyo a pou mwen, ou konprann, fè on ti netwayaj nan kay la, ou konprann. Yeah. Ah, ou, banyo a, lè nou di banyo, ou konnen, e Chili ou konnen espanyòl, lè nou di banyo, banyo a e twalèt la, ou konprann? M tande ou, m tande ou te repete mo sa, se ou te di m sa, ou konprann? M gentan konn sa, ou konnen ke m pa fin egare. Fè on ti netwayaj nan twalèt la, ou konprann? Epi, fè on ti netwayaj nan kay la, epi dja, epi ou poze w, ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm non, kouzen. Ebyen, lage l non, frè m. Ale, e pou e bay blan sèvis. M ap bay blan lè a, menn. Lòt semèn nan, e konsa w pral bay blan lè a tou, wi. A, mwen menm ke li t ap yon reyèl plezi pou mwen. Ebyen, oke, oke. Yeah. Mesye, kouzen m al travay, kouzen m ap vin di m wi, pou m al neye, se pou m al netwaye twalèt. Mwen menm, mwen menm tankou Ayiti, m pa janm fè bagay sa. E m te genlè e panse ke nan kay la, e genlè ke se, m pa, m ta, e genlè, e ke m te panse ke e vin pran m pou m rete avè l. E genlè se sa k fè l pa janm tcheke anyen e pou mwen an. Mwen menm sa m di, pou m netwaye. E mwen se mwen, e twouve misye frekan wi. Bon m eseye rele e madanm mwen pou m wè si mwen menm li t ap vin avèk twalèt li. Ok bon misye rele bon kòman se yon vye pwoblèm pou ou m pa konn si map jwenn li. Anpi flanm yo fin ap sèch se pa mouri mesye. Pa wouze flè yo menm non. Men lalwa a menm ap mouri. Depi lè Polo ale a m pa wouze flè yo non. Lè Polo te plis enterese m wouze flè yo. Lakou a lèd. Ok mwen telefòn nan lap sone genlè resi gen e kouran. Fòm regle afè flè yo. Ay si Polo banm apèl videyo la lap di konsa m pa wouze flè yo, flè yo sèch anpil. Tèlman se sou Facebook tout jounen m rete yon afè Facebook, Facebook. Oh non. Fòm jere flè m yo pou m pa pèdi yo. Ooh! Apa se cheri a k rele m. Bon plezi m pa tande l. Alo be. Alo? Alo? Oh, cheri? Wi. M ap eseye rele w m pa ka jwenn ou cheri, kòm di w ke m rele sa ke m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou bagay sa kisa se te kisa se kisa k pase menm ou konnen ke bagay sa depi ke m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou sa ban m sa ban m pwoblèm ou konnen m enkyete pou ou tankou anpil cheri pase ou konnen enhen. Wi, bon, ou tou konnen, bon, se vrèman vre, se mwen konnen, tankou Ayiti pa genyen e kouran, se vre, men ou te ka tcheke, ou tou konnen gon e vwazen ki sou kote a, bagay sa, ou te kapab tcheke l pou te kapab chaje telefòn ou. Paske ou konnen ke m ap rele ou e kanmenm. Bon, monchè, ou pa t menm bezwen di sa, ou konnen vi Ayiti a deja. Ou pa t menm bezwen poze m kesyon sa. Ou konnen. Ou konnen afè kouran, li pa toujou pa bay kouran, jan bagay sa ye la, genlè w ap oblije. Se yon motè w ap achte voye pou mwen wi, paske kalkile w la, ou gen 2, m pa konprann ou menm. Ou gen 2 mwa depi ou pati, men kilè yo poko janm fè menm yon transfè 20 dola voye pou mwen menm. Bagay la di menn. Enben cheri, poze w, mwen konprann, fè yon ti tann, fè yon ti pasyans. Depi ke m ale travay, tout ti pwoblèm yo tankou ke y ap rezoud cheri. Sèlman ke pran yon ti pasyans pou mwen. Ou konprann? Ya. Non, kòm yo toujou di lè moun pati, yo gon yon pye sabliye yo toujou pase sou, ou pase sou anba pye bwa sa ou menm tou. Non, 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 cheri, mwen di w ke, e pa panse ditou, pa panse sa ditou, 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 ditou. Mwen di w ke premye nan ansanm sa ke m di w, sa k fè ke mwen menm m poko voye kòb pou ou, cheri, se paske ke mwen poko travay, bon, ou konnen e pa bò isi, gon afè de pwoblèm papye, ou konnen bagay sa yo, se afè de papye m ke mwen pral aranje, pou mwen ki kòman ke pou m kapab fè sa, cheri. Ou pa bezwen pè. Mwen di ke premye mwa travay mwen, se ou ke m ap voye l bay, cheri. Men m gen moun Chili, moun Chili toujou di w yo pa travay, yo toujou ap ba moun Ayiti pawòl, sa vle di menm si nou travay nou toujou ap pa travay, men m pa konprann ou menm. Se pa pou mwen avè w, se mwen dakò avè sa w di an, men ke cheri, ke se pa pou mwen avè w. Non, ou ka pase anba pye bwa, pye sabliye a. Non, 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 cheri, pa panse l, non, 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 pa panse l konsa ditou, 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 non. E Pa gen bagay konsa pyès. E apre sa kòman kouzen w nan ye? Li anfòm wi cheri, li anfòm. Bon, sa vle di la, e ke misye poko vin sot, misye poko vin sot travay non. Ah ok. Sa vle di ou menm ou rete lakay la ou sèl. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm, m tande telefòn nan fè pip pip, sa vle di ou konnen 10 goud minit m te mete, sa vle di entènèt la prèske fini, m kwè pita la m pral mete yon ti minit ankò, sa vle di m ap rele w ankò, paske souvan ou t ap rele m se pwoblèm m pran telefòn nan dechaje. Pa gen okenn pwoblèm, sa vle di ke depi mari w travay la, sa vle di afè pou tout ti pwoblèm minit lan sa rezoud. Ou konprann, ti pwoblèm minit lan sa rezoud. Men cheri, toujou met, toujou, sa vle di, se pou e mesye ki gen dèl kouraj se pou li chaje e telefòn ou konn nan zòn nan, e se yon mesye ki ret pa dèyè a. Non men. Ou pa t wè ke si ou te ka met telefòn nan. Wi, telefòn nan minit la prèske fini. Pou nou, se pou nou kapab toujou e pale. Enben ok bebe, pa gen pwoblèm, dakò. N ap pale paske mwen m pa ta vle pou apèl la koupe nan figi w, sa vle di m di w minit la deja fini. Ou konnen 10 goud minit m te mete. Dakò bebe, pase. Yeah, ok cheri. E babay, babay. Cheri mwen kontan tande w anpil bebe, dakò.